FODEPEC se Fondation d'orientation au développement personnel et collectif. Etabli an Repiblik Dominikèn, n ap karese yon vizyon pou Ayiti. Anndan vizyon an, nou gen yon pwogram ki genyen 194 pwojè sosyo-ekonomik klasifye. Alò nou bezwen de sitwayen, sitwayèn k ap panse a rekonstwi Ayiti pou nou planifye yo, yon fason pou nou prezante yo bay sosyete a, jis pou nou kapab travay sou yo. Anndan pwogram sa a, nou gen 6 enstitisyon ke nou jije ki nesesè pou nou fè yon refòm. Pa egzanp, nou gen yon enstitisyon sosyal pou yon refòm sosyal, yon enstitisyon finansyè, yon enstitisyon komèsyal, yon enstitisyon edikatif, yon enstitisyon politik e yon enstitisyon relijyez. Sa vle di 6 enstitisyon sa yo nou vize fè yon refòm, e m te ka di fondamantal, anndan kominote ayisyèn nan. Se youn nan rezon ki fè n ap prezante w pwogram sa a avèk tout vizyon òganizasyon an, epi tou le dynamisme qui existe entre ces objectifs. Alò, gen de pwoblèm, mwen toujou di, gen de pwoblèm yon endividi ka rezoud li pou kont li. Men gen lòt, se 10, 15, 20 ou 100 ou 1 milyon dendividi ki ka rezoud li. Pa egzanp, nan dimansyon pwoblèm peyi Dayiti ye la a, pa espere 10 moun ka rezoud li. Alò, se tout popilasyon an ki ta dwe met ansanm, menm lè sa p ap janm fèt, men fò nou ta jwenn yon bòn kantite de sitwayen volontye e sitwayèn ki dakò pou nou relanse peyi a. Yon ti bagay mwen p ap sispann di nou, sè ke nenpòt efò n ap fè, l ap vo. Men pou sove Ayiti, nou bezwen gwo efò. Wè, se youn nan rezon ki fè m toujou prezante nou pwogram yo. Nou gade vizyon òganizasyon an byen, misyon an, epi objektif yo pou lè n ap genyen pou nou prezante pwogram yo. Presizman, jodi a, m vin pale nou de yon ti koze ki p ap tèlman pran tan, men m ta renmen nou byen sezi sa. Lè nou pale de vizyon endividyèl avèk vizyon kolektif, nou pral wè de kalite bagay. Nan vizyon endividyèl, kisa nou bezwen? Lòm gen twa bagay li fè nan lavi, panse, pale avèk aji. Men m gon ti kesyon m ta poze nou. Lè n ap panse, alò pou moun ki konn panse, gon kategori de moun ki pa konn panse. Yo sèlman aji. Poukisa? Paske yo gon pwogramasyon, yo gon kwayans, yon bagay ke yo kwè. Men sa yo kwè a vini de leksteryè, li pa vini de yo. Paske yo pa panse l. Tout sa w pa panse, ebyen li vini de leksteryè e kwè ou kwè l. Oubyen ou konnen l paske yo montre w li. Mentnan se yon pwogramasyon li ye paske w pa panse. Men gen le fruit de pensée. Fruit de la pensée. Lòm fèt pou panse. Lòm genyen fakilte pou l panse. Lè w ap panse, ou imajine. Ebyen imajine derive de imaj. Sa vle di w ap karese, w ap planifye yon imaj nan lespri w ke w pral pale pou ka kominike l bay lòt moun, jis pou kapab konkretize l nan aksyon w yo. Sa vle di panse, panse dabò, plis kominike sa w panse a, sa vle di pwojte imaj, pwojte imaj ou a bay moun ki alantou ou. Poukisa? Paske ou gen dwa pa ka konkretize l pou kont ou, mentnan ou bezwen sekou, ebyen, w ap pral pwojte l, sa vle di w ap pale pou kominike l bay, aprè pou nou aji. Men pou nou aji, fòk nou òganize nou. Poukisa? Paske si gen 10 moun nan pwojè a, tout 10 moun yo gen dwa pa ap fè menm bagay. Sa vle di chak moun gon bagay ke l ka fè. Nou pral reyini resous. Lè w ap reyini resous, pa egzanp, ou jwenn resous imèn. Nan resous imèn nan, ou gen talan, ou gen kapasite, w ap bezwen kay grenn moun w ap seleksyone ki pou fè tèl ou tèl travay. Oke? Sa vle di ke, yon lòt ti kesyon ankò m ta renmen poze nou. Lè n ap panse, kisa nou panse? Èske sa n ap panse yo, alò m ap pale pou moun ki konn panse, èske sa n ap panse yo se bagay ki itil? Se bagay ki ka itil ou pou kont ou, oubyen l ka itil fanmi w, oubyen l ka itil ti kominote kote w ap viv la, oubyen l ka itil peyi kote w fèt la, oubyen l ka itil lemonn? Paske gen dèzòm ki panse pou lemonn. Gen dèzòm ki non sèlman panse pou lemonn, yo panse pou linivè. Gen dèzòm ki non sèlman panse pou linivè, yo panse pou letan. Poukisa? Lè w di lemonn, c'est une génération. Ou gen dwa panse pou yon jenerasyon. Men gen dòt ki gen dwa panse pou 10 000 jenerasyon. Pou 10 000 jenerasyon. Ou konprann ki kategori de moun ou ye nan panse w? Kisa w, kote w oryante panse w yo? Kisa w ap panse? Èske w ap panse pou viv pou kont ou? Oubyen w ap panse pou viv avèk moun? Oubyen w ap panse pou viv pou moun? Sa se youn. Lè w ap pale, èske w aprann kowòdine sa w ap di yo yon fason pou w ka byen kominike l, pou rann moun, lòt moun konprann li, pou konvenk moun? Wè, pou konvenk moun, pou enfliyanse lòt moun, yon fason pou yo ka pran bòn desizyon pou vi yo avèk pou vi pa w, avèk pou vi pa w, pou vi pitit ou, pou vi jenerasyon k ap vini. Oke. Pa egzanp, si m panse yon bagay, m kominike l, gen trik ladan l. Poukisa? Paske m gen dwa fè yon panse, m ap panse pou tèt mwen, epi m kominike l yon fason jeneral. La m ap itilize dè eleman pou enstriman. Pa egzanp, m gen dwa itilize Ayiti kòm enstriman. Men se pa paske m gen yon vizyon pou Ayiti, non. Se paske m bezwen pou m nan yon pozisyon, yon fason pou m kapab ranpli pòch mwen. Mentnan m parèt avèk vizyon Ayiti. Sa konn gen, gen trik sa ladan l. Menm jan tou nèg yo ap pale w de Jezi, y ap pale w de Bondye, yo tout fini nan non Jezi. Men yo kite mesaj Jezi an, y ap preche mesaj pa yo ki bon pou yo. Anpil moun fè sa. Eskize m wi pou pastè yo avèk prèt yo. Nou konprann? Gen anpil moun k ap pale nan non on Dye, men se pou regle ti afè pa l. Oke, lè n ap aji, fòk aksyon nou yo kowòdone. E pou nou aji, fòk nou rasanble. E pou nou sanble, fòk nou gen menm konsèp de vi, sa vle di fòk nou gen menm pwogram. Se menm pwogram nan k pral rann nou sanble. Men sipozon m gen yon pwogram, ou menm ou gen yon pwogram, nou p ap sanble, sa vle di nou p ap ka sanble. Nou gen dwa gen yon pwen denterè ki fè nou pale, ki fè nou reyini, men pou nou rasanble, pou nou fè yon bagay, non, paske ou gen yon pwogram, mwen menm mwen gen yon lòt pwogram. Lè n ap pale de vi sosyal, endividi an genyen 4 eleman li bezwen pou l fè pati de yon sosyete. Premyèman, fòk ou aktif. Fòk ou gen yon vi aktif. Sa vle di fòk ou gen yon rantre lajan. Depi w kapab itilize larezon, ou dwe wè ke w dwe gen yon sous de revni, se sa k pral rann ke w viv endepandan. Pandansetan, gen sa yo rele w entèdepandans. Se lè w ap viv nan yon sosyete, ou depann de règleman sosyete a, lwa, kilti sosyete a. Èske w la? Sa vle di ke ou pa ka fè nenpòt bagay paske ou gen limit. Ou dwe respekte lè règleman sosyal. Sa k ap bon pou sosyete a, menm lè l pa bon pou ou. Yon bon patriyòt, se moun ki sakrifye enterè pèsonèl li pou enterè kolektif yo. Sa vle di, depi l ap bon pou sosyete a, menm lè l pa bon pou li, nòmalman li admèt li. Sa se yon bon patriyòt, sa se yon moun ki renmen kominote l, e l ta dwe pou tout sitwayen. Yon sitwayen ki pa fè sa, yo ta dwe ekspilse l oubyen pann li. Wè, anndan sosyete a paske l se yon advèsè oubyen yon enmi. Kat bagay sa yo n ap gade la yo, se kat bagay yon endividi bezwen anndan sosyete a pou fòme sosyete a, pou aktif anndan sosyete. Pa egzanp, moun nan bezwen yon vi aktif. Li bezwen sekirite, li bezwen sante, li bezwen fòmasyon. Poukisa m mete fòmasyon an dènye lye? Mwen, mwen di nou m retire ansèyman m sitou dan la nati. Lè m ap gade moun ki kòmanse peyi yo, se pa moun ki te resevwa fòmasyon menm jan avèk nou. Wè, se yon seri de moun ki aktif, yo sekirize tèt yo, yo chèche mete tèt yo an sante pou lè yo malad, paske moun ki malad se yon moun pasif, se konsome l ap konsome, li pa aktif, li pa gen benefis nan moun malad. Pa gen benefis nan moun malad. Nòmalman, nou dwe mete yon sistèm pou nou lite pa pou tèt nou non, ni pou ba nou glwa, men se pou benefis sosyete a. Lè yon sitwayen malad anndan yon sosyete, l se yon moun pasif, se yon moun k ap konsome. Sa vle di si anndan lakay li te gen 10 000 goud, maladi a gen dwa konsome tout 10 000 goud lan epi fanmi an vin nan povrete. Mentnan se yon dezavantaj li ye pou sosyete a. Nou ta dwe mete yon sistèm kolektif, demokratik ki veye sou sante chak grenn sitwayen. Lè yon sitwayen fòme anndan yon sosyete, li se yon avantaj pou sosyete a paske dan la fòmasyon nou retire sa yo rele efikasite. Yon bagay mwen te kapab fè nan 10 minit oubyen ki pou rann 10 moun satisfè, depi m fòme, m ka fè l nan 5 minit, m ka rann li, m ka rann 1000 moun satisfè de li. Se sa, la fòmasyon vize la pwodiktivite, Kit sou le plan sèvis, kit li sou le plan de pwodiksyon, endistri, pwodiksyon de byen. Sa vle di, otan ke m kapab, lè m pran fòmasyon, si pa egzanp, mwen te kontremèt, m t ap fè yon kay yon fason, lè m vin enjenyè, m ap fè l yon lòt fason, jis pou m kapab rann li pli efikas. Èske nou wè sa m di a? Sa vle di, fòmasyon an, se ogmante li ogmante volim de itilite sosyal la, itilite sosyal yo. Èske nou la? Sa vle di ke nou dwe veye sou sitwayen k ap fòme anndan peyi an e pou nou konn ki kalite de fòmasyon ke y ap resevwa. Se pa fòme timoun pou fòme, sa vle di fòme timoun nan pou l ka itil sosyete a. Imajine w nou pa gen konstriksyon ann Ayiti, epi nou voye fòme yon pakèt enjenyè. Èske sou konbyen tan n ap ba yo travay anndan peyi a? Non. Si nou pa gen konstriksyon mentnan, y ap vin travay Sendomeng, y ap vin travay sesi, y ap vin travay selòt. Bon, fò nou mete yon estrikti pou nou ankadre enjenyè nou yo ki fòme, enben pou yo kontinye viv, pou sa fè ka ba yo lavi. Se sa yo rele w aktif, yon sitwayen aktif. Fò nou gen yon sistèm de sekirite, si moun nan aktif, li pa gen sekirite, li pwale. Si l pa gen sante, l ap vin Sendomeng. Si l pa gen fòmasyon, l ap vin Sendomeng, malgre fòmasyon nou an meyè, men nou lage l atè pou nou kapab vin ranmase pa dominiken an la, ki prèske pa signifye anyen. Èske sa m ap di nou an? Sa vle di ke nou ap detwi Ayiti sou tout fòm. Ni o nivo enfrastriktirèl, ni o nivo imèn. Sa vle di ke lè siklòn politik ap koze dè erozyon, erozyon de tout tip de resous nou yo. Pandansetan, n ap salye yon sitwayen la pou n ale, ki se Mèt Kenòl Dorisma, e sou gwoup seminè 7 lan ki fè yon bèl rale, ou konprann, men mwen menm mwen ta di ou, an nou pa wè resous natirèl aktyèlman. Poukisa? Paske nou poko mete yo an valè. Se lòske nou genyen yon sosyete òganize, ebyen nou kapab mete resous natirèl nou yo an valè. Gen yon moun tou ki te pale de alfabetizasyon, m kwè se menm li menm ki pale de alfabetizasyon. Se dezyèm pwogram nou genyen. Lè nou pale de kiltiralize ayisyen, se alfabetize mas peyizàn nou an, ou konprann? Pa sèlman montre yo li avèk ekri, men ba yo otan de konesans sifizan jis pou nou kapab mete yo nan nivo, ou konprann, kapasite yo, mete yo nan nivo jis pou kapab mache avèk devlopman. Pandansetan, m ap kouri di nou ke m pa janm bliye e m p ap janm bliye 8 lwa sa yo ke Abraham Lincoln te ekri, mesye Ti Pierre Richard tradui l pou nou. Pa gen moun ki ka reyalize pwosperite lè yo meprize lajan, lè yo rayi lajan. Ou pa ka ranfòse sa ki fèb lè w ap afebli sa ki fò. Ou pa ede travayè a pandan w ap degrade moun k ap peye l salè l. Pa ankouraje egalite pou moun san w pa retire rayisman nan klas. Ou pa ka ede pòv yo pandan w ap detwi moun ki rich yo. Ou pa ka etabli sekirite byen fonde avèk lajan prete, pèp ayisyen. Nou pa ka bay moun konesans ak karaktè pandan w ap wete inisyativ pou yo viv endepandan. Wè, inisyativ pou yo viv endepandan. Epi, pa janm ede moun fè sa yo kapab fè. Sa yo se ti leson pou.